Hello guys, kòman nou ye? M swete tout moun anfòm e m swete sitou nou te byen fete Sen Valanten nou. E vwala, nou retwouve nou nan vi nòmal nou. Jodi a m pral montre nou kijan nou ka prepare yon mas ki ka pwoteje, ede cheve nou pouse e idrate, nouri cheve nou an menm tan. Pou prepare mas sa, w ap bezwen yon moso jenjanm, w ap bezwen kawòt, mwen pran 2 paske sa depan de kantite cheve ou genyen an. E sa se farin mayizena, answit n ap jwenn linasa. Mezanmi si yon moun konnen non bagay sa an kreyòl, di m li nan kòmantè a silvouplè paske m bezwen konnen kòman l rele an kreyòl. Se trè enpòtan. Donk sa m fè, mwen kale kawòt la. Epi answit mwen lave l, kounya mwen pral mete l bouyi. Pa bliye kawòt la li rich an vitamin A, vitamin E, li rich an potasyòm e an kwiv. E se tout sa yo ki pral ede cheve w pouse rapid, bèl, an sante e y ap trè di, y ap trè djanm, men poutan ki ap trè fasil pou penyen gras a jenjanm lan. Paske jenjanm lan li menm, li rich an minero. E sitou, li rann cheve a fen, bèl, fasil pou penyen. Li trè trè efikas, guys, sonje sa. E sa se kote mwen ap blende kawòt la. Manman cheri, si w ap gade videyo sa, ti bo sa se pou ou, paske se blendè l mwen prete, pa m nan twò gwo. Pa l la gen plizyè, m oblije prete sa k gen ti piti a. Yon fason pou fasilite m, paske m pèdi twòp mas, blendè pa m nan twò gwo. Vwala timoun. Sa se kote m pral blende l la. Sonje byen, kite ti dlo lè pa nou an fin bouyi pou nou ka blende l. Mwen m te oblije ajoute yon ti dlo ladan l yon fason pou l ka blende. La se jenjanm lan ladan l, kawòt la ladan l, m pral blende yo byen blende. Epi pandan l ap blende, m pral tou pwofite pou m prepare gren de len m nan. Sa se li menm ki linasa, gren de len an se fransè a. Mwen mete 2 kiyè, epi answit mwen pral mete l sou dife. Li trè fasil, trè rapid pou kwit, rete tou prè, e sonje pou nou koule l nan paswa oubyen nan kolan pandan l tou cho a. Sinon l ap trè difisil aprè, paske lè l fin se frèt, li pa menm jan lè l te cho a, lè l cho l likid, men lè l frèt li pi di, m ap montre nou sa pi devan. Sa se kawòt mwen an jenjanm lan ki t ap blende, kounye a m pral ekstrè ji kawòt la. Vwala, sa se kolan. Asire nou tout sa n ap itilize yo pwòp, yo sterilize. Se trè enpòtan timoun. Sinon, se kòve n ap fè nou konnen sa. Sa se tout fatra yo m retire, m pa di fatra, bon m di pay. Men ji kawòt mwen, nou ka gade jan l bèl. Ji kawòt melanje avèk jenjanm. Kounye a sa m pral fè, mwen pral ajoute 2 kiyè mayizena. Se mayizena ki fè baz la, paske se li k pral fè ji kawòt la di. E sitou k ap ede chanje teksti cheve a, k ap ede cheve a tou idrate cheve a gras a gren de len an. Donk timoun, sa se kote m fin mete l nan dife. Atansyon, toujou tann kawòt la frèt pou farin mayizena pa fè boul. Sa a li gentan prè. M toujou mete yo nan dife avèk fe dou. Sa se jèl de len nan. Nou wè diferans lan? Nou wè jan l di? Kounye a mwen vide kawòt la ladan l, epi answit Lè m di kawòt, ni kawòt avè mayizena. Mwen melanje, byen melanje. M pase anpil tan ap melanje, men m pa regrèt paske mwen renmen teksti mwen te vin genyen an. Epi lè m fin melanje, mwen ajoute lwil kokoye. Sa se lwil maskreti ki soti Ayiti, manman m ki te ban mwen l. Mwa, m renmen w twòp cheri. E nou jwenn lwil jojoba, lwil vitamin E, mwen mete yon kiyè nan chak. Epi aprè mwen melanje. Èske nou wè teksti mas mwen an, hein? Nou wè jan l bèl, jan l klere? Ha, m twò fyè. Franchman, mwen renmen mas la. Mwen melanje, byen melanje, guys. Byen melanje, se trè enpòtan. E kounya mwen pral aplike l sou cheve a. La se kote mwen fin lave cheve m ansanm avèk shampoo Leila Cosmetic la. Kounya mwen pral pase a etap swivan ki se aplike l sou cheve a. Mwen pran yon kantite, mwen kòmanse depi nan rasin nan, m pase nan kò cheve a, m pase nan prent cheve a. Toujou sonje pran swen prent yo paske si n bezwen longè, fòk nou ka gade prent yo pou nou fè bon swen pou yo yon fason pou yo pa kase. Mwen aplike nan rasin cheve m nan po tèt mwen, m fè bon jan masaj paske li trè enpòtan pou n fè masaj. Sa ap ede cheve a grandi, l ap ede e mas la penetre pi byen. E bwòs sa m achte l lavil la, franchman yo toupatou lavil la kounya e yo pa chè ditou. Mwen fin pa aplike mas la, epi mwen trese l de dwèt yon fason pou lè m ap pase nan sa ki anba, pou l pa twò ban m pwoblèm. Toujou sonje, separe cheve nou an seksyon lè n ap aplike nenpòt sa n ap aplike sou cheve nou an. E toujou chanje très yo direksyon pafwa paske sa konn koz yon pati nan cheve w pi byen sou pran swen ke lòt. E li pi fasil lè w ap aplike swen sou cheve w, ou fè yon kantite très yon fason pou ka wè tout jwenn nòmalman jan yo dwe jwenn. Sa se dezyèm très la. M ap montre nou de très yo sèlman paske sinon videyo a t ap twò long. Vwala, sa se kote m ap aplike nan dezyèm très la. Nou kapab remake mwen fè masaj pou po tèt la. Mwen aplike nan rasin cheve a, nan kò cheve a e nan pwent lan. Mwen vrèman aplike an bon kantite. Sa se kote m ap pase dwèt mwen pou m asire m ke yo pa mare. Nou kapab remake jan cheve a bèl, franchman, m twò fyè. Mwen bwose yo, epi answit, mwen pral trese yo. Nou wè timoun, djòlè wi m ap fè la. Men m fyè, se vre. Ok, mwen trese l, kounya m pral fè rès la hors caméra paske l ap pran twòp tan. Epi, men kote mwen fini, mwen mete yon sachè sou cheve a. Sa ka rive ou gen kapichon, mete kapichon, mwen se sachè a m gen, m mete l pa anmède m, pa ban m pwoblèm. Kounya m ap kite l poze pou 30 minit, aprè 30 minit, mwen rense l. Si nou ta wè kantite sakrifis m ap fè pou m te ka filme videyo sa, paske ane sa m di m p ap lage nou, e m p ap lage nou vre. Donk, nou kapab remake jan m ap swe paske m fèmen yon chanm, tout fenèt fèmen pou evite bri, malgre sa n ap tande kèk ti bri kanmenm. Donk, m swete n ap padone m davans. E m ap di yon gran mèsi avè w ki te pran tan w, pran san w gade videyo a. M swete ke ou pral fè l pou w pran swen cheve w, li vrèman trè trè efikas. E pa bliye tou, si w pa gen tan, si w pa gen ase pasyans, e si toutfwa tou ou ta swete ankouraje m, pwodui Leila Cosmetic yo, yo disponib. Se dezyèm opsyon w genyen si w pa gen ase tan pou fè swen pou cheve w. Paske pwodui Leila Cosmetic yo se pwodui ki 100% natirèl. Ladan l w ap jwenn rens, chanpou, krèm pou penyen, lwil, gota, gout pou pase nan cheve w pou ede cheve w pouse. E tou w ap jwenn yon sipriz pou moun ki kòmande tout gam lan. Guys, se te tout sa m te pote pou nou. M swete ke n ap like, n ap abòne e n ap sonje pataje videyo. Apre sa, m ap di nou touswit a la pwochèn pou yon nouvo videyo. M renmen nou anpil.